Bonswa tout moun, byenvini nan emisyon pa w lan Ekleraj ou sou www.radiocplus epi w ap swiv nou sou live lan tou. Nou salye w, se yon plezi pou ke nou menm nou ansanm avèk ou. Pa bliye jodi an se dimanch, dimanch 29 septanm 2019. Se zanmi pa w lan, sèvitè pa w lan Vladimir Michel ki ansanm avèk ou pou emisyon sa ki se Ekleraj. Nou salye tout zanmi, zanmi ki branche nou un peu partout, zanmi Chili, zanmi Brezil, zanmi Repiblik Dominikèn. Zanmi Ayiti, zanmi an Frans, zanmi Kanada, zanmi Etazini. Amen amen. Nap salye tout super branche ki gentan konekte, tout zanmi ki gentan anba live lan ki branche e emisyon Ekleraj se yon plezi pou ke nou ansanm avèk ou pou nou pote de bòn choz pou ou. N ap salye zanmi nou Pierre Hervé ki gentan di nou li abò, ki gentan fè siy ke li gentan branche. Kòm nou konnen Ekleraj se yon emisyon ki pote de fòmasyon pou nou, nou genyen de sijè e de deba egalman, e nou gen otre choz nou pataje ansanm avèk ou. Jodi an nou pral Jodi an nou pral pataje ansanm avèk ou e nan ribrik Formez-moi. Formez-moi se yon ribrik ki e pote de choz pou ede ou, pou ede ou konnen plis nan sektè evanjelik lan, sur le plan spirituel, sur le plan social également. Epi nou genyen ribrik e salitasyon spesyal. Bon, tout moun ki te fè nou siy pandan semèn nan, n ap genyen pou nou salye yo nan ribrik salitasyon spesyal lan. Tout zanmi ki te di nou ke yo abò, pa gen danje. E nou gen yon sijè ki vrèman enpòtan ke nou pral debat jodi a. M swete ke ou gentan abò, m swete ke ou gentan konekte pou al swiv ansanm avèk nou ribrik sa. Epi nou pral nou pral pale egalman, nou pral pale egalman de lòt bagay. Enben rete branche, rete branche pou ke nou kapab viv emisyon Ekleraj nan tout entegralite. Ok! Nou sou YouTube, nou sou Facebook, nou live. E pataje live la avèk zanmi w pou ke yo menm yo kapab e vin tande koze, vin tande koze. Nou pral pote kichòy pou ou. Antretan kite nou respire, nou pral fè w, nou pral fè w tande mizik sa ki se Delly Benson, Wayom Bondye sou Ayiti. Rete branche, enjoy ou nan mizik sa, kote ke Delly Benson li menm li pote pou ou. Depi solèy la leve jiskaske li kouche, se pou non Letènèl louwe. Ayiti louwe Letènèl Adonay El Shaddai, Alfa e Omega. Louwe Letènèl, paske. Mèsi, mèsi byen. Se te Delly Benson nan Wayòm Bondye sou Ayiti. Mezanmi, mizèrikòd Bondye li pap janm fini. E nou konnen Bondye se yon Bondye de konpasyon ke li ye. Li toujou la pou tout zanmi, pou tout moun ki fidèl ansanm avèk li, pou tout moun ki chwazi mache ansanm avèk li. Bon, anvan nou rantre nan ribrik Fòme-moi, kite m lanse sijè an pou nou. N ap kòmanse pran moun yo pou sijè an a 3 zè. N ap kòmanse resevwa apèl, e ou ka kòmanse ekri, pa gen pwoblèm, ou ka kòmanse ekri. E nimewo pou ekri an se 809 475 32 45. On moun ki vle ekri li kab kòmanse ekri. Ok? Nimewo pou ekri an se 809 475 32 45. Ou kapab rele ladann, ou kapab ekri pandan nou nan mikwo an. Ok? E ban m lanse sijè an, antretan metrize sijè an, epi a 3 zè, èske n ap tann 3 zè? Vwala, a 3 zè n ap kòmanse pran apèl yo, n ap kòmanse pran apèl yo, men ou ka kòmanse ekri. Ou ka kòmanse ekri. Men sijè an. E ban m m ap li l pou nou, m ap li sa m pral li an pou nou, epi m ap tire sijè an ladan l. Tande byen, moun k ap swiv nou yo. Nou salye tout zanmi ki sou Facebook yo, zanmi k ap swiv nou sou YouTube. Nou salye nou. Zanmi ki ap swiv nou sou www.radioceplus.online, nou salye nou. E nou salye zanmi nou, e Francis Balan, Pierre Hervé ki gentan konekte, ki gentan branche. E Dji Wewe ki branche nou tou depi Chili, nou salye w. E san bliye e PDG Radio C Plus lan, Dalès Seneksan, e gwo kout chapo pou ou zanmi m. Ann tande sijè a, m lanse l epi nou menm kòmanse metrize l. Bonswa mesye Vladimir. Mwen ta renmen ou trete sijè sa pou mwen nan emisyon Ekleraj. Mwen gen 22 zan, mwen anvi fè yon renmen, men chak moun mwen chwazi, pastè legliz mwen an pa vle l. Li di m lè m li di m lè pou m renmen se li k ap di m. Anplis se li menm k ap ban m moun pou m renmen an. Mwen santi m vrèman gen pwoblèm. Kisa mwen dwe fè nan ka sa? Ok, sijè nou pral debat jodi an, èske pastè a dwe enpoze m yon, alò, kesyon l te poze, èske pastè a dwe enpoze m yon moun, alòske mwen jwenn moun mwen renmen? Sijè nou pral debat pou ou nan emisyon sa, èske yon pastè ka enpoze yon jèn li, yon fidèl li, yon moun pou l renmen, oubyen pou l marye? Ok, paske si w renmen a moun nan, m panse ke depi se pa jwèt timoun n ap fè, se pa renmen pa foli, nou genyen pwojè pou nou marye. Men èske yon pastè li gen dwa enpoze yon jèn yon moun pou l renmen oubyen pou li marye? Sa se sijè nou pral debat jodi an. E moun ki kòmanse ekri nou yo, n ap di nou, nou mèt ekri, nou mèt ekri, ekri, voye non nou, di kote nou branche, kiyès nou ye, epi di sa n ap di an. Pou moun k ap rele yo, se 809 475 32 45. Men nou poko ap resevwa apèl yo. N ap gentan fè w siy lè n ap resevwa apèl yo. Rete branche, n ap fè w siy lè n ap resevwa apèl yo. Men nou di tout moun ki jwenn mesaj nou, tout moun k ap swiv live lan, prepare nou pou ke nou patisipe nan emisyon an jodi an. E nou pral rantre nan yon ti tan k pa two lwen, nou pral rantre nan ribrik Fòme-moi. Kisa nou pral pote pou ou nan ribrik lan? Enben, rete branche, n ap vini avè l pou ou. Ok, ok, bienvenue maintenant dans la rubrique Formez-moi. Formez-moi, se yon ribrik k ap pote de konsèy, k ap pote de choz, k ap ede e pastè yo, k ap ede lidè legliz yo, k ap ede an jeneral tout moun ki renmen fòmasyon. Jodi an, kisa nou pral pale, ki tèm ribrik Formez-moi jodi an? Ebyen, tèm nan se support des pasteurs aux personnes en danger. Ok? Ki sipò pastè yo dwe pote pou moun ki an danje yo? N ap pran egzanp lan trè klè. Pou moun ki an Ayiti yo, nan moman nou ye la, se yon moman ki vrèman terib. Se yon moman moun yo bezwen èd anpil. Ebyen, sijè nou tire anndan tèm sa a, ki sipò pastè yo ta dwe pote pou manm yo, pou fidèl yo, pou moun ki an danje yo, pou moun, lè m pale de danje, se moun ki an sitiyasyon, moun ki an karans ekonomik, moun ki nan sitiyasyon kote ke yo bezwen èd, ok, moun ki bezwen push, ki bezwen apui finansye, ki bezwen ti kòb, ki bezwen lòt ti choz pou yo met lakay yo pandan peyi an lòk lan. Pandan moun yo nan ka de bezwen, pandan moun yo nesesite èd. Enben, nou pral pale de sipò sa yo. Ou menm lidè, rete branche. Ou menm responsab, ou menm k ap dirije, ebyen, sa a se moman pou ke ou menm ou vin swiv e konsèy sa yo nou pral pote an, ok? Paske li vrèman enpòtan pou ke nou menm nou pote sipò nou, nou pote apui nou bay sila yo ki dan le bezwen. Ok, nou rantre dirèkteman nan ribrik Formez-moi. E lidè yo, pastè yo, responsab legliz yo, an nou tande. Nou twouve nou nan enpas kote ke nou pa konn si pou n monte, si pou n desann. Men, dans tous les pays du monde, yon lidè rete yon lidè. Yon responsab, li rete yon responsab paske li te pran yon chaj, li te dakò pou ke li te mennen yon gwoup moun, ebyen, gen de moman k rive fòk ou asime responsablite w antanke dirijan. Nan sitiyasyon ke Ayiti twouve l la, e responsab legliz yo, nou genyen fidèl nou, nou genyen manm legliz la ki twouve li nan sitiyasyon sa tou, paske kan nou di Ayiti, nou di, ebyen, moun k ap viv ladann yo, si gon bagay ki pase, si gon pwoblèm, ebyen, moun yo yo menm, y ap viv. E yo twouve ke yo viktim de sa k ap fèt yo. Pa egzanp, pandan moun pa ka al lekòl lan, pitit pastè lan pa ka al lekòl, manm legliz pastè lan pa ka al lekòl. Ok? E tout moun touche pa sa k ap fèt lan. Men, nan tout sa, kisa lidè yo, yo menm, responsab yo dwe fè pou ede moun sa yo? Lè nou pale de èd, se èd kote ke moun yo fè 2 a 3 semèn yo pa sòti, yo pa pran lari. Dayè nou konnen peyi lòk, peyi an lòk, ebyen, moun yo, yo pa ka al vann. Ann di si yo te gon ti sipò finansye, li gentan fini. Si l poko fini, pou kèk moun, sa kab rive gen ti rès ki rete. Men pou anpil moun, e sipò finansye sa, yo te genyen an, ti resous finansyè sa, li rive nan bout li. Nou konseye pastè yo, nou konseye responsab yo, lidè legliz yo, nou konseye nou nan resous finansyè ke ministè lan genyen. Dayè nou pa di tout ministè genyen non. Paske gen de ministè, menm lè w t ap chache a balèn ou p ap jwenn. Gen plizyè rezon ki ka fè w pa jwenn. Premyè rezon, ka gen kòb ki rantre, men kòb lan, li gon kichòy li regle byen detèmine. Gen de ministè ki pa genyen administrasyon. Se yon sèl moun k ap jere lajan k ap rantre yo. Paske gen de moun, se pastè lan ki kès legliz lan, se li menm ki trezorye, se li ki sekretè, se li ki pastè, se li ki tout bagay. Sa vle di lè yon lajan rantre, pastè lan regle afè l avè l, paske pa gen yon komite k ap jere lajan an, depi l rantre, swa l mete l sou kont li, oubyen li depanse l pou fen pèsonèl li. Dezyèm e posiblite k ka fè yon ministè pa genyen lajan, si manm yo p ap travay, si manm yo pa kontribiye nan ofrand, nan dim, sa kab rive ministè lan li menm, li pa genyen resous finansyè pou l pran swen yon seri de moun oubyen pou l eseye antame kèlke choz o byennèt ministè lan. Men nou konnen tou gen ministè ki genyen administrasyon, ki genyen yon komite k ap jere kesyon lajan an. Yo gen yon kès. Lè kòb la rantre, menm lè yo depanse pou achte de choz mete anndan legliz lan, men yo genyen yon rezèv ekonomik. Men nan moman an la, chè pastè, pastè mwen yo, kòlèg mwen yo, zanmi m yo, frè m yo, fidèl yo bezwen sipò nou. Menm jan m t ap di l jodi an nan ministè et d'une seule famille en Jésus-Christ, Église Saint de l'Évangile, m di moun yo, e pou moun ki isit an Repiblik Dominikèn, nou gen de zanmi, nou gen de fanmi an Ayiti, ebyen li enpòtan pou ke nou ta fè yon ti transfè pou yo. Alò, si genyen biwo transfè ki louvri, wi. Si genyen biwo transfè ki louvri, fè ti transfè, voye pou moun yo. Paske yo gen plizyè semèn yo pa al nan aktivite. Peyi lòk, se ti sa yo te genyen yo t ap konsome. E an reyalite gen moun, yo pa fè yon semèn, yo pa gentan fè yon semèn, ti resous lan li menm, li gentan kaba. Enben, si ti resous sa li gentan kaba, ou ka wè nan ki sitiyasyon difisil ke moun yo twouve yo. Ok, si resous finansyè lan li gentan fini. Sa vle di, moun yo twouve yo nan yon sitiyasyon kote ke yo bezwen èd. Kidonk, mwen konseye nou, chè pastè, pote sipò bay moun yo. Sa nou ka bay kòb, bay kòb. M pa di nou bay, mon kantite pou n bay. Dayè, se nou k pral wè kantite nou genyen. Si nou ka ede tèl fanmi, nou ede l. Epi, gon prensip nan kesyon èd yo tou. Nou pa bay moun ki genyen deja. An Ayiti, le pli souvan, lè y ap fè, lè y ap bay, lè se distribisyon k ap fèt, moun yo, yo plis bay moun ki genyen deja, moun ki gentan gon resous, se yo nou bay. Moun pa fè bagay yo konsa. Se moun ki dan le bezwen, menm jan Jezi Kris di w, li pa t vini pou sila yo ki geri. Men Jezi Kris li menm, li vini, li te vini pou sila yo ki dan le bezwen, sila yo ki te bezwen èd, se pou yo Jezi Kris li menm, li te vini. Kidonk, moun n ap bay èd yo, se moun ki an ka, ki genyen nesesite, se moun ki bezwen. Pa di m kounye a, nou pa pral konnen kiyès ki bezwen, kiyès ki dan le bezwen, kiyès ki pa dan le bezwen. E pastè lan antanke yon psikològ, yon moun, men bon, gen moun ki pral di m, kòman m pral pale de psikològ san ke moun nan pa t etidye la psikoloji? Kite m di w, yon pastè se yon moun k ap swiv fidèl li. Se yon moun k ap swiv ministè lan an jeneral pou l konnen ki aktivite tèl moun, kisa moun sa ap fè, kisa l kreye, kòman l viv. Ou wè si w ta nan yon ministè, pastè lan oubyen responsab yo, yo pa gen aktivite, yo pa gen aktivite kote ke yo menm yo ka ba ou pou eseye degaje w. Non sèlman yo pa gen aktivite pou yo te kab ede w, pou yo ba ou kòm degaje, pa egzanp gen de ministè ki konn ofri manm yo kèk ti kòb pou ke yo menm, yo al fè ti komès yo. Gen moun ki konn pral achte yon bagay, kòb li manke, li parèt nan komite legliz lan, li mande èd, yo konn ba li èd. Ok? Eben, si w ta wè w twouve w nan yon ministè, non sèlman pa gon plan sosyal, pa gon, kòman yo rele choz sa, yo konn mete yon enstans k ap regle kesyon sosyal pou legliz lan. Pa egzanp, moun ki bezwen, e moun ki bezwen al lekòl, gon enstans anndan legliz lan ki konn regle kesyon sa. Moun ki la, e ki nan difikilte pou yo peye kay, pou yo peye lwaye, ebyen, konn gen, nan menm enstans sosyal sa, li konn pote apui, li konn pote sipò pou moun sa yo. E, dèfwa, gen de metye pwofesyonèl ou bezwen aprann, ministè lan li menm, li konn eseye, e ministè lan li konn eseye antame de pwosesis, li chèche de bous detid, li tyeke kèk lekòl, l al mande e demi bous, li pèmèt ke w al aprann yon metye k ap itil ou. E pandan m ap pale de metye pwofesyonèl yo, m ap konseye tout jèn, tout moun ki gen nan tèt yo pou yo kite Ayiti, pou yo vini nan yon peyi etranje, aprann de choz manyèl. Y ap ede nou anpil. Paske lè nou rive nan lòt peyi yo, fòk nou travay. Dayè, w p ap vin chita nan peyi moun yo, w ap peye kay chak mwa, w ap peye bil kouran e lòt bil. Kounye a, w pral di m ou pral chita, ou p ap travay. Ebyen, si w p ap travay, kòman w pral fè pran swen fanmi w? Ou pral fè pran swen tèt ou? E si w konte fè autre chose, fòk ou gen lajan pou w pran swen yo, pou w eseye antame yo. Si w ta twouve w nan yon ministè kote ke yo pa sousye de etid ou, yo pa sousye de sa ou ta dwe antame pou w sove avni w antanke jèn, ebyen ou mèt kite ministè sa. Wi, ou mèt kite li paske ministè sa pap, li pap itil ou anyen. Li pap itil ou anyen paske pou ke ou rete yon kote, fòk ou menm ou wè kote ke avni w li menm li asire. Ok, paske Dye ban nou posiblite, li ban nou kapasite pou nou kreye. An nou pran yon lidè tankou Neyemi. Neyemi se yon lidè k ap kreye. Lè Neyemi wè peyi l bezwen èd, li bezwen sipò, enben li antame tout sa ki posib pou ke li menm li kapab kreye dè choz pou ministè lan li menm, pou peyi an. Alò, li kapab, pou peyi an li menm, li kapab twouve ray de devlopman. Ok? Kidonk, yon pastè, yon responsab, yon dirijan, li dwe sousye de manm yo. E l dwe konn aktivite manm yo. E m p ap dakò ankenn lidè k pral di m, entèl nan ministè l, li pa konn ki aktivite l ap regle. Li pa konn kisa l ap fè. Ou dwe konnen, paske moun sa ki nan ministè w lan, si l gen tèl aktivite, ebyen, si ou pa ka bakòp li, ou pa ka push li nan aktivite an, men omwen, ou ta konnen kisa l ap fè. Paske gen de sipò nou konn ap mande legliz lan, tèlman nou pa konn ak ki moun n ap fonksyone, lè yo pa bay li, nou fache, nou move, men poutan ou pa konn si entèl ap rantre kòb, ou pa konn ki aktivite entèl ap mennen, ou ka mande yon kòb la epi pa gen moun ki bay, ki kontribiye pou yo bay li, paske e pa fòt yo vre, yo pa gen sipò, yo pa genyen mwayen ekonomik pou ke yo menm yo reponn avèk aktivite sa ou kreye an. Defwa nou konn ap achte de choz pou ministè lan, men nou mande kontribisyon, men moun yo pa kab kontribiye, paske yo pa gen kòb. Men defwa nou pa teni kont de pa gen kòb yo an, nou just panse se paske yo pa vle, se paske yo pa vle kontribiye pou travay Bondye fèt. Non, se pa vle yo pa vle non defwa. Se genyen moun nan pa genyen wi. Byen ke gen de moun ki konn genyen, y ap sere, yo pa vle pataje, bon mwen menm m pa la. Si yon moun ou ta konsa, ebyen se a Dye w ap gen pwoblèm. Dayè kapasite ou genyen pou travay lan, opòtinite ou jwenn nan, se Dye ki ba w li. Ou pa ka di m kounye a ou gen yon bout 50 goud, ou gen yon bout 100 goud, ou p ap envesti nan ministè lan. Fò w envesti nan ministè lan. E m p ap pale avèk jèn ki parazit. Non. M p ap pale avèk jèn sa yo non. M pa pale avèk jèn ki rete ap tann se moun ki pou ba yo, yo p ap kreye, menm lè yo jwenn opòtinite an, yo p ap kreye. M pa pale a moun sa yo non. Nou konnen mwen m pa zanmi moun ki parese. M pa zanmi moun ki p ap travay. M pa zanmi moun ki p ap aprann. M pa zanmi moun sa yo. Pou moun ki konnen m, pou moun ki fonksyone ansanm avè m, mwen pa ankouraje medyokrite. Kèlkeswa li te fanmi m, li te zanmi m, kèlkeswa moun nan, depi w nan antouraj mwen, m pa ankouraje w viv dans la médiocrité. Non, met kò w deyò, travay. Depi w kapab, travay. E sa k fè, m pa janm tolere sila yo ki nan lari k ap mande poutan ke yo ka travay. On nèg a on jèn gason ki gen tout tay li, gen tout san l, tankou jan moun yo konn di an, sou li. Epi w wè l ap mande nan lari an, poutan gen travay li te ka fè. Menm nan peyi etranje yo nou wè sa. Moun nan te ka al travay nan konstriksyon, li te ka al travay nan konpani, li te ka al travay nan lòt antite. Men li chwazi ap mande. O, se Ayisyen parèy ou m ye, ou te ka konprann mwen, ou te ka nan sitiyasyon sa a, monchè m bezwen tèl kòb la. Gen youn ki fè m sa. Men aprè m pral wè se yon blofè ke l ye, m pa ba l kòb mwen. Pandan m pral achte yon choz pou moun ki konnen Repiblik Dominikèn, e m pral achte yon choz dwalte, epi lè m rive, antanke kretyen, mwen rankontre tip lan, pou jan l parèt sou ou an, monchè, fòk kè w li ta lanfè, yon kè lanfè pou w pa ta jere l. Tip lan parèt, li di, monchè, ou se Ayisyen parèy mwen, m oblije adrese w paske ou se konpatriyòt mwen. Mwen vin isit la, e pandan m vini, men de difikilte ke m rankontre, epi m vin twouve nan yon sitiyasyon kote m t al nan prizon. E pandan m sot nan prizon an, mon ami, m poko ka travay, m fenk soti nan prizon, m pa ka travay, e m gen madanm, e m ap peye kay, m ap fè sesi, m pa gen kòb pou m manje, m pa gen yon seri de bagay. Lage yon bagay nan men zanmi w, nan men frè w non. Lè m gade misye, m di, men m wè misye se yon jèn gason ki te ka travay. Men etandone ke m wè jan l mande an, jan li an, kè m fè m mal antanke kretyen, Bib di fòk nou pataje, fòk nou ede sila yo ki dan le bezwen. Kounye a m di, ban m jere misye. M bay misye yon ti something, bagay sa yo. M jere l. Kounye a m ale. Paske m wè l te dan le bezwen, mwen ede li, apre sa m ale. Epi, nan yon ti tan ankò, mwen tounen dwalte, mwen al achte. Mwen jwenn jenòm sa a ki nan menm aktivite yo k ap mande. Mwen l ap mande, men l poko rive sou mwen. Epi mwen antre nan yon magazen, m al achte yon choz. Epi, kiyès m pral rankontre anndan magazen an nan menm jou an? Se misye. Li vini, li ban m menm diskou an. Menm diskou li te ban mwen an, li reban mwen. M di, mon ami, m pa genyen non, mèsi m p ap ka ede w. Sa w konnen k rive? Nèg yo chwazi itilize teknik sa a, depi yo wè se Ayisyen, yo tonbe mande. Menm lè nèg la te ka travay, li mande. Bon, genyen menm ki menm ap fè de bagay ki mal, ki vle pou ke yo kapab fè mal avèk moun. Paske gen de moun ki konn di m, gen Ayisyen ki rale kòb yo. Pandan yo nan peyi an, Ayisyen an rive sou yo, swa l touche ansanm avèk yo. Sèl sa m di yon moun, depi w se kretyen, avan w sòti, Bondye ap sekirize w, avan w rantre, alò pandan w nan lari an, jiskaske w rantre, Bondye ap sekirize w. Men fòk ou menm antanke kretyen, ou remèt Senyè an, ou priye pou l kab e pwoteje w pandan journe an, pou l ka sekirize w. Ki dwa yon endividi pou l rale kòb ou? Hein? Kòb mwen an beni, kòb mwen an sanktifye pou l rale l? Non, l pa gen dwa sa. Men gen moun, yo rale kòb yo, yo rale kòb yo vre. Yo rale lajan yo. Paske sa a li menm, li, bon, depi moun nan, depi moun nan pa kretyen, li pa gen Kris anndan l, m pa pale de moun k al legliz non, souple. M pa pale de moun k al legliz, m ap pale de kretyen an jeneral. Depi moun nan kretyen, afè lajan w tande w ap vann, y ap rale kòb ou an, sa pa ka fèt. Si w ta wè sa fèt, konnen gen yon twou vid nan vi w, ou kite Satan enfliyanse w, epi sa rive. Ok? Se jis pou m di nou ke, ebyen, moun sa yo ki twouve yo nan peyi etranje k ap mande, Dèfwa gen moun ou wè k ap mande ou ka ba li. Paske moun sa ou wè, waw, an reyalite moun sa, Li vrèman an nesesite. Men gen de moun tou frè m ki ka travay, ki gen opòtinite, ki gen kapasite pou yo travay, ou wè moun nan byen anfòm. So moun sa ou oblije chèche travay. Chèche travay. E si w ta ret nan yon antouraj, ou wè moun nan, li gen bezwen, li poko ka jwenn travay, e l sou travay, tyeke travay pou li. Men mwen m pa annafè a parese, jan m di nou. E m p ap pale avèk moun anndan legliz ki parese, ki p ap travay. Non. Si lidè a ta remake se yon moun konsa w ye, se nòmal. Paske li pa ka ap tolere, menm Bib lan di w, enben, moun ki pa travay p ap manje. Ok, si moun nan p ap travay, mezanmi, kòman pou l ta fè manje? Li pa ka manje paske l p ap travay. Fòk ou travay, fòk ou eseye kreye. Dayè nou wè moun yo plis ap tann, sitou moun ki an Ayiti, yo plis ap tann moun ki kèlkepa voye yon bout 50 goud, yon bout 100 goud pou yo. Epi kraze l men yo pa kreye anyen. Men pa kreye an tou, gon pwoblèm de fòmasyon. Popilasyon an manke fòme pou yo konnen lè yo gen kòb la nan men yo, men ki biznis, men kisa pou yo antame pou yo rantre lajan. Ou kab konprann? Sa vle di, nan sans sa a, si moun nan li pa konnen sa pou l fè pou ke li rantre lajan, ebyen se nòmal li p ap kapab jere lè yo ba li l, l ap konnen se yon bagay moun jwenn. Menm jan moun y ap voye kòb pou yo, yo panse ke moun nan se atè l ap ranmase kòb, lè nèg jwenn li, voye lajan pou yo. Non, bagay la pa konsa. Moun ap redi trè di nan peyi etranje pou l voye yon bout 50 goud, yon bout 100 goud pou ou, fòk ou kenbe l nòmal, fòk ou byen jere l. Ann gade kounye a la nan ki sitiyasyon ke Ayiti twouve l. Biwo transfè fème, menm lè moun nan ta anvi voye yon ti kòb pou ou, enben, ou pa ka al pran l. Enben, se lè peyi an lòk ou w ap wè enpòtans sila yo konn ap voye kòb pou ou. Se lè peyi an lòk ou pral wè enpòtans moun ki te konn ap voye pou ou ap gaspiye tout sa yo voye w ap gaspiye yo. Se lè ou pral wè enpòtans lan. Sa vle di, mwen ankouraje tout moun kreye, jere sa w genyen. Ok? Pa bliye, n ap pale ou de, nou nan ribrik Fòme mwa nan emisyon Ekleraj, n ap pale ou de sipò lidè w yo, responsab legliz yo, pastè w yo, yo ta dwe pote pou manm legliz yo nan sitiyasyon terib Ayiti twouve l lan la. Men nou di si ou te yon fidèl, yon manm parese ou pap travay, menm lè yo chache djòb lan pou ou, yo ba w de metye pou w aprann, ou pa vle aprann, ebyen si lidè w yo pa pote sipò pou ou, ebyen ou pa ka fache paske yo menm yo konnen yo pa t ap an mezi pou ke yo ede w chak lè w nan bezwen, ebyen yo te ba w yon bagay pou w te kab kreye pwòp resous ou. Si ou menm ou pa vle kreye resous finansyè pèsonèl ou, ebyen se pa yo menm. Men yo gen pa de responsabilite pa yo. Yo dwe pran an chaj de manm yo. Tout moun ki dan le bezwen yo, yo dwe pran an chaj yo. Mwen menm sa, legliz genyen l kòm misyon. Kesyon sosyal lan fò l antame l pou jèn yo. M konnen gen de pastè ki fè l, gen de zanmi ki fè l. Mwen vrèman felisite nou mesye, bon travay. Men sila yo ki pa fè l lan tou, mezanmi li pa bon. Si nou se pastè, si nou responsab, ebyen fòk nou teni kont de moun ki dan le bezwen yo. Gen de kit nou ka fè voye pou sila yo. Nou pa bezwen anpil bagay non, dayè m konnen n gen anpil moun pou n satisfè. Nou pa bezwen anpil, se jere moun yo yon bagay ki ap satisfè yo. Se lajan nou ka ba yo, ebyen eseye ba yo l. Si se yon si se diri, si se lwil, si se lòt choz n ap mete, de fourniti n ap mete nan yon sachè oubyen nan yon bagay pou n voye pou yo, fè l paske yo vrèman bezwen l. 2 a 3 semèn pandan yo pa al travay lan la, yo an difikilte. Ti resous yo fini. Fòk nou jere yo. Alò, se ribrik Fòme Mwa nan emisyon Ekleraj, ou sou Radio C Plus avèk zanmi w sèvitè w Vladimir Michel, w ap swiv emisyon sa ki se Ekleraj ki pase sou antèn Radio C Plus tou lè dimanch 2 zè 3 zè 30. Ok, nou pral fini avèk ribrik sa ki se Fòme Mwa, nou pral rantre tout swit nan sijè nou pou jodi an. E pa bliye, se si ke ou menm k ap swiv nou la ou gentan konn sijè an. E sijè an, èske yon pastè li kapab enpoze yon jèn li menm yon moun pou l marye oubyen pou l renmen? Èske pastè lan li kab enpoze jèn nan yon moun? Ou kab rele nan 809 475 32 45, ou kab ekri oubyen rele pou kapab e patisipe nan emisyon an. Sijè an, Èske yon pastè li kapab enpoze yon jèn yon moun pou l renmen. Pa bliye depi w renmen, ou gen pwojè maryaj. Ou ka rive pou w marye, tou sa. Sa vle di, èske pastè lan li dwe enpoze yon jèn? Istwa lan li vrè. Gen anpil moun ki viv li. M pa konnen moun ki t ap swiv nou sou WhatsApp yo, yo gentan gen sijè an ekri. M pral fè yon jan la pou m mete sijè an pou nou anba live lan, ok. M pral fè yon jan pou m voye l pou nou. Se si ke moun ki gentan branche live lan la, moun ki gentan konekte anba live lan, se si ke ou menm ou gentan metrize sijè an. Rele, ou kab ekri m tou. Ekri m pou ke ou bay opinyon pa w. Ban nou fini avèk sijè, ribrik Fòme mwa. An konklizyon, pastè yo, e fòk nou ede. Mwen, m di fòk, wè, m di fòk. Se yon obligasyon pou n ede moun yo. Se pa sèlman sou le plan espirityèl pou n ap priye, pou n ap ba yo jèn, pou n ap fè vèy de nwi lakay yo, pou n ap ba yo jèn de priyè. Non, se pa sa sèlman. Sou le plan sosyal, fòk nou panse a edikasyon yo. Fè de fòmasyon sou antreprenarya pou yo, sou kòman yo ka kreye antrepriz. Ok, fè fòmasyon sa yo pou yo. Se trè enpòtan pou n fè yo paske yo dan le bezwen. Yo merite l. Ok, pastè yo fòk nou fè l. Epi, nan moman sa Ayiti ye an, nan sitiyasyon kawotik sa, anben Ayiti, jèn yo, manm legliz yo, yo bezwen sipò. Ok, yo bezwen sipò. Kidonk, tout moun ki se lidè, tout moun ki se responsab, e tout moun ki responsab yon gwoup moun, nou dwe sipòte moun yo pandan ke yo nan bezwen an. Ok? Nou pral respire, nou pral respire pou ke nou kab rantre nan sijè an pou jodi an. Mèsi avèk ou menm ki t ap swiv ribrik Fòme-moi. Ebyen, se te sipò de pastè, de responsab pou des personnes en danger. Mentnan nou pral respire epi n ap tounen, n ap tounen pou ke nou kapab kontinye ansanm avèk emisyon an ki se Ekleraj sou Radio C Plus avèk zanmi w Vladimir Michel. Letènèl Adonay El Shaddai, Alfa e Omega. Mèsi byen pou moun ki sou Facebook yo, moun ki anba live lan. E mwen voye, mwen ekri sijè an, mwen ekri sijè an pou nou, nou kapab mentnan e rele, nou kapab rele paske nou gentan rantre nan moman sijè an. Nou rantre nan moman sijè an, ok. Sijè nou pou jodi an. Alò, men youn nan bagay ke m ap swiv e avan m antre la, ban m di nou non. Kèlkeswa moun ki gon sitiyasyon kawotik, li twouve l ladann, kèlkeswa moun ki gon bagay anndan ministè kote w ye an, mwen menm dayè mwen menm nou konnen se kretyen m ye, m pa relijye, ok. M pa relijye, m se kretyen. M pa gen tèl denominasyon oubyen tèl relijyon, m pral sesi, m pral sela. Dayè, si n ap swiv mwen, nou wè apwòch mwen yo. Byenke gen anpil moun ki pa gen, ki gen pwoblèm avè m, ki pa dakò avè m. So, m pa gen pwoblèm. M pa bezwen moun ki pa ka dakò, m pa vle yo dakò ansanm avè m. Dayè, m p ap fè levanjil oubyen m p ap fè fòmasyon pou yon ti gwoup moun. Fòmasyon m yo, yo inivèsèl. Tout moun kapab edifye ladan yo. M p ap fè l pou yon ti gwoup. M p ap fè l pou ti gwoup. Ok? Alò, nou genyen yon sipè branche, nou gen yon oditris ki ap rele nou. An nou resevwa l. Ta sanble apèl lan li koupe. Vwala. E n ap mande avèk oditris lan pou l kapab rele nou anouvo. Rele nou anouvo paske nou pèdi apèl lan. Ok? An nou kontinye non. E li enpòtan, li enpòtan pou ke nou menm gen de moman, gen de moman nou twouve nou dan de choz ki vrèman kawotik nan ministè kote ke nou ye, ebyen nou mèt fè nou pa de sa. Menm jan avèk demwazèl sa ki sot ekri, alò ki te ekri nou, menm jan avèk demwazèl sa ki te ekri nou pou l di nou ke nan sitiyasyon ke l twouve l lan, li bezwen konsèy nou. Ok, li di nou ke, li di nou ke li twouve li nan yon sitiyasyon kote ke li nan yon ministè, li jwenn de moun pou l ta renmen, li jwenn de moun ke l renmen. Chak lè pou l ta antame yon relasyon amourez, pastè legliz lan, li pa dakò, li pa vle. Pastè legliz lan pa vle, ok? Li pa vle ke li renmen. E youn nan bagay ki terib pastè an pral di l, e youn nan bagay ki terib pastè an pral di l, pastè an di l, non, ou poko ka renmen. Ok, ou poko ka renmen. Lè ou gen pou renmen, se mwen menm k ap chwazi moun nan pou ou pou renmen. E pastè yo, zanmi m yo, frè m yo, lidè mwen yo, kòlèg mwen yo, konfrè mwen yo, kite m di nou yon bagay. E nou gen ministè nou n ap jere, nou gen prensip pou ministè lan, pa vre? Tout moun konnen chak antite gen prensip yo. E men dèfwa nou fè de bagay ki bon, dèfwa nou fè de bagay ki pa bon tou. Nou gen moun k ap swiv nou. E vwala, enben, ok, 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 ok. Gon zanmi ki ekri nou, gon zanmi ki ekri nou. N al gade kisa l di nou la, non. Kisa zanmi sa di nou? Ok, pa gen pwoblèm, e pa gen pwoblèm, enjenyè Jules, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, kontinye pataje. Kontinye pataje live lan. E tout moun ki branche nou, k ap swiv nou sou Facebook, sou YouTube, pataje live lan, ok? Fè plis moun yo menm, yo gen konesans de emisyon an, epi de sijè sa a n ap debat la. Ok? Enben, e m ap tann nou pou nou vini. M ap tann nou. Moun k ap ekri nou mèt ekri m. Ekri m sou nimewo m. Ekri m sou nimewo radyo an, men pou n rele an se 809 475 32 45. Tout moun k ap rele pou yo plase mo pa yo, pou n di èske pastè lan li menm li kapab enpoze jèn nan yon moun pou l renmen? Dayè, jèn nan eksplike nou, mwen m pral bay apwòch pa m, ban m tann nou fin reyaji. Paske m manke fè yon erè la a. M ta pral opine anvan nou. Non, m pap bay, m pap pran pozisyon avan nou. M pap pran pozisyon, men sèlman m ap di nou, gen de ministè ke m konnen, yo pa vle jèn yo renmen. M pa gen pwoblèm avèk pa vle jèn renmen non. M pa gen pwoblèm. M pral di w ki kote m gen pwoblèm. M pral di w ki kote mwen gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm avèk jèn yo yo pa vle renmen. Pa bliye, se apèl ou m ap tann. M ap tann apèl ou menm ki vle plase mo pa w. Ou menm k ap ekri oubyen k ap rele, fè l, n ap tann ou. Ok se apèl ou ke nou menm nap tann e pou ke e ou rele ok ann imajine w ann imajine w nan yon ministè kote ke moun yo responsab yo yo menm yo pa vle ke w renmen yo pa fè fòmasyon pou ou pou yo di w ki anje. Ki pwoblèm ki genyen nan renmen? Ok, ki pwoblèm ki genyen nan renmen? Vwala nou genyen yon oditè, ban nou resevwa li. Radio C plus, bonsoir et bienvenue nan emisyon Ekleraj. Di nou kiyès ou ye, ki kote ou branche emisyon Ekleraj? Bon, m ap salye tout oditè oditris k ap koute nou aktyèlman la sou Radio C plus. Alo? Wi, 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 wi. Ou tande m? Wi, wi, nou la, nou la. Ok, se frè Jules ki ap swiv, ki ankò sou panèl la, k ap swiv emisyon sa e n ap salye tout oditè oditris espesyalman avèk animatè nou Vladimir, e pa Vladimir Poutine non, mwen ka di Vladimir Poutine, Vladimir Michel, ki vin avèk yon deba ki gen anpil etalaj sou li e l gen anpil, anpil, anpil koupe ladan l ki pou fèt. E youn nan bagay m ta renmen, youn nan kesyon m ta renmen poze avan ke m opine, Èske jèn sa a ki anvi etabli relasyon sa a, èske se atravè yon frè li anndan legliz la kote ke li nan ministè ke li a, oubyen se atravè yon lòt moun ke l wè ke li atire pou li menm ke li Alò, repran, repran pou nou, zanmi m, repran pou nou, e repran pou nou, e sa w ta renmen konnen an. E sa m di, m di jèn sa ki di l ta renmen etabli relasyon sa, èske se relasyon sa l vle etabli a, èske atravè yon moun ki anndan ministè la oubyen se yon lòt moun ke li wè ayè ki pa ankò nan ministè la ke li ta renmen etabli relasyon sa? Alò, Èske se yon moun ki gen menm fwa ansanm avèk li, ki gen menm kwayans, tout sa? Alo? Alò, se yon jèn ki, jèn ke li anvi antame relasyon ansanm avè l lan, se nan ministè lan ke l ye. Men, arive ke pastè lan di l ke, e, li poko, li poko ka renmen. Pastè lan di l, se li k ap chwazi moun pou li. Men, li vrèman renmen jenòm nan. Ok. Bon, mwen menm antanke jèn, e m pa ka fin di jisteman ke pastè la e ki dwe chwazi. Premyèman, nou pral gade ki matirite espirityèl moun sa genyen tou. Yeah, nan yon ka kontrè, pastè a wi, se li menm ki pou oryante, dans autre cas tou, nou pa ka fin di pastè a ki pou oryante. Nou pral gade matirite espirityèl ke moun sa genyen pou li kapab fè yon chwa. Men dans le cas contraire, m kwè vrèman vre fo lidè a ta dwe oryante l pou l di ki tip de moun ke l renmen. Paske moun, premyèman, moun ke li anvizaje pou l etabli yon relasyon, fò n wè ki objektif moun sa a swa menm e dans la spiritualité. Yes eske moun sa se pa yon moun ki vini tou bon paske ka gen plizyè anndan legliz men fò w trè vijilan avèk sa ou konprann tout sa yo ladann paske pastè la li menm se yon pòtè de vizyon ke li ye e se yon pòtè de vizyon sa vle di fò l byen obsève Èske vrèman vre moun sa ke li vle etabli relasyon an, èske li an mezi pou li menm kapab fè relasyon an? Paske gen yon bagay nou menm jèn nan nou konn konfonn, qu'est-ce qu'on appelle l'émotion sentimentale avec l'amour? Èske w wè sa ke m di la? Ok, ekoute, ekoute zanmi m. Èske se pa yon emosyon santimantal ki ap pase l. Èske daprè ou menm, li pa pwoblèm, ok, tande mwen, èske daprè ou menm li pa pwoblèm pou ke pastè lan li menm li di jèn nan, men a ki tip de moun li ta renmen l renmen, men ki de prensip, men ki prensip li ta dwe adopte lè l pral renmen, ou pa gen pwoblèm ak sa, men ou gen pwoblèm avèk lè se li k ap fè chwa pou moun nan. Non, sijè chanèl, ok, sijè chanèl pastè a pa ka di non w pap renmen a entèl, se a entèl ke w ap renmen, non. Pastè a ka pèmèt li gen relasyon, men li ap kontwole li kòman ke relasyon ap mache, paske fò l veye sou fidèl la. Ok, ok. Èske w konprann sa? Fò l veye sou li. Men egzijibleman e pa pastè a. Paske chonje lontan, depi lontan, lè pou yon chwa te fèt, e paske lè nou pale de pastè, nou pa dwè sèlman anndan legliz. Premye pastè ki genyen an, paske le mo pastè ki vle di bèje, sa vle di tout moun ki gen yon swen sou ou, se pastè ke l ye. Antanke paran, m kwè li se pou bèje w, ki pou ogmante w nan yon relasyon. Èske w wè sa? E yon sètèn bòn k ap di wi, yon lòt sètèn nou kapab di non. Sa pral depan matirite espirityèl la ki genyen an. Èske w konprann? Ok, ok. Se sa. Enben, mèsi, mèsi zanmi nou. Se pou kesyon ki bon, se pou kesyon, se pou, ok, se pou kesyon ki bon repons konkrèt, sa vle di jisteman non ou jisteman ke wi. Sa vle di gon ekilib ki dwe pote sou la spiritualité. Ok, vwala. Sa vle di, e, an konklizyon, an konklizyon, e kisa, kisa menm jèn sa, ou, ki konsèy ke ou t ap ba li? Dayè, se ekri l ekri, li bezwen konnen, li bezwen konnen, kounye a mwen menm fè nou, ann pataje ide ansanm avèk li. An konklizyon, kisa w t ap di jèn sa menm? Bon, sa m te kapab akonseye jèn nan, yes, kòm santiman la, e li kapab etabli relasyon, men sitou li dwe konnen qu'est-ce qu'on appelle la volonté de Dieu, yeah. Paske yon relasyon se pa marye ke w marye, li la pou rekonèt yon moun, pou w ka konn kiyès li ye, men pou evite de sètèn choz tou, pou w ka konn èske moun sa vrèman vre, pi devan èske vrèman èske li konpatib pou nou kapab ansanm nan tout sans, paske si w pa pwòch moun nan ou pa konn kiyès li ye, yeah. Li kapab etabli relasyon an, men li dwe trè vijilan avèk konsèy ke lidè li oubyen paran li ap pote ba li an rapò de relasyon an. Èske w konprann sa? Ok, ok, ok. Se sa ke l ye. Ebyen, mèsi zanmi nou, frè Jules, pou apwòch ou. Li kapab, men li dwe atantif avèk la volonté de Dieu. Ok, mèsi frè nou, pou apwòch ou. Nou espere ke moun yo pran nòt, e sila yo ki petèt nan sitiyasyon sa yo pran nòt, e moun ki an kesyon an, li pran nòt, epi n ap tann lòt moun k ap genyen pou yo pataje ide, pou yo bay apwòch yo, pou nou kab kontinye avèk sijè an. Ok, pase bòn aprèmidi. Dakò, anfòm mon ami. Siksè. Ok, nou gen yon lòt zanmi, ba nou resevwa li. Alo, zanmi nou, ou an dirèk sou Radio C plus. Bonswa, di nou ki kote ou branche e kiyès ou ye, kote ou ap viv vrèman emisyon Ekleraj. Alo bonswa, Bondye beni nou Radio C plus. Mwen se Elna Cecile de Nord City. Mwen branche radio sa depi Ayiti e map koute l nan zòn Dèlma. Mwen remèsye n pou yon trè bèl emisyon konsa. Ok. Trè byen. E ou tap tande sijè an, ou te tande apwòch zanmi ki rele an, di nou kòman ou menm ki, kisa w te vle di menm pa rapò avèk jèn sa ki an difikilte, ki bezwen de konsèy nan moman. Ok, alò lè m wè sijè a, m twouve ke se yon sijè ki vrèman, vrèman enteresan. Nòmalman, relasyon de moun, relasyon santimantal de moun se yon bagay ki trè sansib, sitou pou nou menm lè kretyen. Selon sa m wè nan sijè a, M pa konn si se yon demwazèl oubyen si se yon jenòm. Se yon demwazèl, yon demwazèl. Li di konsa ke sa ki atire atansyon, ok, sa ki pral atire atansyon m se ke se yon ensistans li ye, li di konsa ke chak moun li chwazi, pastè la pa dakò. Pou relasyon 2 moun, 2 moun ki legliz, relasyon amourez, nou ka toujou jwenn konsèy, men quand il s'agit de cœur, se 2 kè ki diskite, se 2 kè ki pale. Nòmalman, antanke kretyen, lè w renmen yon moun oubyen lè yon jenòm ap pale ansanm avèk ou, premye sa ou fè dabò, selon les études que nou resevwa, se mete jenou w al kot Bondye pou moun nan montre w ki moun sa ki sou chemen w lan, ki moun sa k ap pale avèk ou. Nou bezwen konsèy pastè yo, nou bezwen konsèy paran, men pastè pa ka deside ki moun li vle pou nou. Li pa ka deside pou li ba nou yon moun, paske pastè la ka deside pou l ba nou yon moun, mwen kè m pa renmen l. Men moun k pral viv avèk moun nan nan kay la, se pa pastè la ki pral viv avèk moun nan, se pa manman ni papa ki pral viv avèk moun nan. Donk se yon sijè ki trè delika, se pou jèn sa priye anpil, pou l mande Bondye li menm dabò kisa l vle, paske le pli souvan nou menm kretyen nou pran pastè yo anndan legliz pou Bondye, non, pastè la se yon bèje, se yon oryantasyon pou nou, l ap oryante nou, men premye chèf lavi nou se Bondye, se li menm k ap deside. Nou te swiv yon etid avèk pastè Gregory, m sonje m te poze yon kesyon konsa, pastè la ka pa vle, papa w ka pa vle, manman w ka pa vle, men depi w gen le mot de Dieu, ou sipoze avanse, paske dèfwa moun nan wè enterè ekonomik, li ka di w konsa ke swa li pa renmen fòm tèt moun nan, li tou di w, li tou fè yon revelasyon, li di w konsa ke Bondye pa nan tèl relasyon, swa paran w pa renmen fòm tèt moun nan, li di w ke Bondye pa nan tèl relasyon. Donk ou menm antanke jèn, antanke kretyen, ou bezwen yon relasyon entim avèk le Senyè. Ou bezwen yon relasyon ki sere avèk le Senyè. Ou sipoze pase dè tan devan pye Bondye, fè dè jèn pou mande Bondye kisa l vle pou ou. Paske nou wè lè Abraram t ap chwazi pou Izarak, kòman sa te, se te yon bagay ki diven. Donk relasyon de moun ak moun se pa yon bagay ou jwe ladan l paske vi a de, le mariage se enstitisyon divin li ye. On ne joue pas avec la relation. Mwen menm konsèy pa m te ka bay avèk jèn sa, se pase de tan dan la priyè pou konnen kisa Bondye vle, èske pastè sa bon li pa gon yon espri dèyè tèt li ki fè ke li ta vle se li menm pou chwazi pou jèn yo, oubyen pou l konnen de kwa s'agit-il, donk li bezwen gon zòrèy ki atantif, li bezwen gon zòrèy ki konekte anwo pou l konnen kisa Bondye vle pou li dabò, answit li menm la deside. Ok, sè Elna, èske sa konn rive reyèlman gen de pastè ki konn twouve yo nan sitiyasyon se paske yo petèt gon zye pou jèn nan oubyen pou fidèl lan, se sa ki koz yo yon ti jan pa vle moun nan renmen? Èske ou konn viv ka sa yo oubyen gen zanmi w ki konn eksplike w de ka konsa? An Ayiti, mwen viv yon ka konsa. Alò, m pa di pastè la, se paske li renmen jèn yo, non. Prenons le cas que si n ap fè pèsonalite, si pran egzanp pastè Armel Lafleur, ki gen yon mòd levanjil konsa lakay li. Li menm, se li menm ki pou chwazi, men li menm ki diferan avèk jan demwazèl la di l, li menm, si w renmen moun nan, fòk li dakò, fòk li renmen fòm tèt moun nan. Fòk li renmen moun nan dabò li menm. Jèn fi lan vin, alò, jèn gason vin kote jèn fi la, fòk li di l ke l renmen l avan. Fòk li dakò avan. Donk mwen m pa vrèman renmen politik sa a ke li mete anndan legliz li a, prensip sa li renmen mete anndan legliz la. Mwen kè m pa aksepte l, pou mwen m twouve ke li pa biblik, li pa biblik. Paske se pa egzanp sa labib ban nou. Ok. Mèsi, mèsi sè Sincere, Elna Sincere Senexan. E mèsi pou apwòch ou. Nou espere ke moun yo edifye, moun yo konprann sa k ap di an, epi y ap note. Nou vrèman felisite ou pou apwòch ou. Mèsi, Radio C Plus remèsye w. Emisyon Ekleraj remèsye w. Dakò, Bondye beni nou. Mèsi.